Men m te kontan wè. Ebyen, mwen menm tou, wi. Lè m kwaze a Don Madi, ou t ap mande pou li. Wi. Kòm se genlè ou ka te pot vye kraze a pou li. Pa di m frekan. Kòman vye kraze a? Oh, e pa sa m di non. E pa sa m di non. Ou ki mal tande. Men non, m poko renmen a Don. Ah non. An m panse depi lè li t ap pale avè lòt ou renmen ansanm avè l. Bon, se pale li t ap pale ansanm avè m, men li pa t menm pale de bagay pou m te gentan al renmen ansanm avè l tou. Ah, ebyen, m panse se de renmen. Epi jan m wè misye t ap byen pale la, m panse li te bon fwa wi. Ala bon vit. Ah, ebyen ok. Pase bòn joune. Ok, Ma di Don ou t ap mande pou li. Dakò. Pa sanm wè John Kelly tap pale gen li gen fanm nan kay menn ou sezi menn sim di w yon bagay ou pap kwèm non frè avan m kwaze avè yon ti anj menn. Anj ou menm ou menm tou jwenn anj tou. E pa se maten an nou domino a mesye. Anj tou. E John Kelly. Nou menm map fè ak moun fou an pase m pap ka rete fò m ba anj lan tan m ba fanm. Ey talè menm, talè, ki kote anj la sòti? Nan syèl oubyen atè a? Anj lan m gitan pale papa. Anj mawon oubyen anj mirak? M lage mesye. Misye, si misye pa nan baz anba a, kyèt. Misye ka nan lòt ti baz lan wi. Pou m eseye tcheke misye m wè. M wè misye ap fè lera nèt kounya. M ap tcheke misye anba, se sèl kote m ka wè misye. Yo, li anfòm wi. Pa wè nan anfòm ak fanm a nèg la. Yo, ann kite diskisyon. Kòm nèg la te prete m ti moto a frè, ann ay choke lè a sou li. Ann ay choke lè a sou ti moto a frè. M ay met 50 goud gaz. Mwen menm, kisa w t ap di pou nèg la pa gen fanm kounye a w ap di ou gentan anvi pran fanm a nèg la. M pa t panse si fanm nan te anfòm konsa nèg. Ou pa t panse si yon bon, li te anfòm konsa? Mwen ki. Yo, ann ale de frè, ede m pouse frè. Vye boloko a lou. M pa bay redi fè fòs. Se paske m renmen l wi ki fè m ap sipòte l toujou. Franchman. E si se konsa l ap kontinye, bonswa. Bonswa. Bon m pa rekonèt ou ap vin banm lami. Sèvant ou ye? Kòman sèvant lan? Poukisa? M wè w kanpe m sou wout mwen kòmsi s on moun k ap mache bay levanjil. Ki van k voye w menm? Yon enfòmasyon m ap mande w wi. Eskize wi si m deranje w. Pale, pale cho paske mwen menm afè krèm m ap jere la. Mwen jis ap mande w pou yon moun. Èske ou wè l pase la pou mwen silvouplè? Pale avè m. Mwen m panse levanjil ou vin ban m la tou. Non cheri. Ah! Byen. Mwen se la pou m ta jwenn ou papa. M tèlman, m tèlman mache dèyè w la blood. M tankou yon moun fou wi papa. Chak kote m pase m ap tcheke w pou m wè kote w ye men. Ou lage baz men. M pa lage non blood. Monchè m tcheke w plizyè kote la men. Men gon ide k di m se nan ti baz sa m ap jwenn ou la m vin tcheke w la men. Men m rele w pa pran apèl la men sak pase. Monchè se pa pran m pa pran apèl la. Telefòn nan dichaj epi m menm kite pou yon moun chaje l mwen. Yon ti patnè nwa, li met yon pantalon wouj, yon kaliko blan, li gen yon kepi ki gen bèk wouj nan tèt li. Pou kiyès ou mande m ankò? Pou yon ti patnè nwa ki met yon pantalon wouj, yon kaliko blan. Ou pa wè l pase la pou mwen? Men tenten! Men kote m pran! Nèg sa nan krèy. Ala misye di anj lan wi. M pap travay, m pa gen moun lòt bò. A kisa m pral okipe fanm frè? Depi w nan fanm tande humm, l ansent, pitit, epi ou kòmanse nan lèt, panmpe. Kòman m pral jwenn kòb m achte bagay sa frè? Depi timoun nan fèt l ap manje l ap bwè wi frè. M ta mare moun e ak gwo bout twal tou. Bwè dlo sik. Byen, rezon ki fè m tcheke w la jodi an, Ou konnen ou se nèg ki abitye ban m konsèy. E mwen di, ban m eseye byen m paske m nan yon pozisyon la bro, m bezwen konsèy. M an nesesite konsèy. Se youn nan rezon ki fè m tcheke w la. Si m se patnè w, m pa kwè gon bagay k ap travèse w pa ka pale a zanmi w men. Monchè, mwen panse ou te konn sa k te pase m yo, ou konn tout bagay ki te pase m yo. M konn tout bagay, sa vle di pase ret pase. Ou konprann sa m di w la non men kounya m swete w panse avè prezan, ou konprann sa m di w la. Gen bagay apa ou pa rete pote w ale twòp men tout sa k pou ou l ap vin natirèl zanmi m, ou konprann. Ebyen madanm ou fèt kare mande enfòmasyon se pou nèg sa, nèg sa e krèy yap jere a. Tonnè boulem fanmi ou pa bezwen w. Kòman fanmi mwen pa bezwen m? Ah bon m di w fanmi an pa bezwen w. On timoun ou ye non plis. Pou al pran gwo jenn twal sa yo rele John Kelly a. Èske w pa wè nan je? Men cheri, m renmen l. Ou renmen l, men li menm li pa renmen w. Si l te renmen w, li pa t ap kite w lakay pou y ay nan krèy. M remake sa, men m renmen l, e pa fòt mwen. M renmen l. Kòmanse grangou yo. Ebyen tout nèg yo lage men ou fè lepè ale pou l pa fin pou l pa fin esplike m pawòl la menm. E sa fè nou moun grangou pa fè sòs pa. Nou pa janm pa grangou mesye. Bouch mwen bèch kòmanse bon. M pa gen moun k ap ban m frè. Ami pase m. Ale frè. Pase m ap nan pwodjòl ou mwen. Ban m pran lari an paske ou menm ou gen tout bagay lakay ou menm papa. Pran lari an. Banm frè. N ap ale menm. Kilè n ap vin ak Ann fè wout la non. Ami fò nou ta bay domino a menm fò nou ta met domino a nan bwat menm. Kite l lepè a pran. Di tcheke li fè aprè. M santi w ap byen pale la. Sa w vin di m la a fè m fè yon ti refleksyon tou piti. Ou wè, se pa manti ou bay non bro. Sa ki pou ou ap toujou pou ou. Gon pwovèb ki di w, sa Bondye sere pou ou, lavalas pa ka pote l ale. Monchè, w ap byen pale la, ban m sere m la men. Monchè, ban m di w. Se kounya m ap reflechi pandan w ap pale avè m la, kounya wi. M ap reflechi m wè, si yon moun kite lepase ap domine w, w ap panse avèk lepase, ou p ap janm avanse. Ou p ap janm fè yon pa mon. Se kòmsi m te ka di w, tout moun ki te dèyè w ap pran devan w. Paske, bon bagay ki pase, se dèyè l ye. Se dèyè l ye, l pa devan, e pa vre? Alèz. Si w ap panse avèk lepase, se kòmsi se tèt ou w ap kase dèyè pou w ap gade dèyè. Paske tout sa ki, tout sa k pase, vwala, tout sa ki pase toujou ret dèyè. Tèlman gen bra kochon kote krèy la ye a. Demen si deblokay ap rantre sou. Mele m ale m pap ka pale ankò. Oh vini m pale w chè. Vini. Kòman rantre sou a? Mwen m te konnen m te pran yon nèg men m pat konnen m te pran yon kaka kleren non mwen menm. E krèy nou pral fè la ou bezwen fè m rive anreta. Kòman krèy la? John Kelly gen madanm, m satisfè John Kelly a nenpòt moman li vle, m pa kwè John Kelly te lage. Sa e ou k di. Nan krèy la gen de seri pòz yo ban nou. Madanm an nou janm ban nou. Oh oh, a vle di se ou menm ki enskri John Kelly nan bagay sa oh? Ta sanble sa men li pa fin mwen menm. Monchè kisa k pase menm? Se jou si m vin santi mwen se yon gwo janwobè, mwen se yon gwo lemwàn, mwen se yon gwo po, gwo soulye. Bon mwen menm an verite m pa bay tèt mwen respè. M pran m kòm yon gwo mawozo nan dènye dimansyon. Non, pa di sa, se ou konte sou a, m kwè nan ou, sa vle di de kisa ou vle pale menm? Ou wè, ban m ba w yon ti enfo de miche, kòm ou nan kay avè l ka poko fè anyen. Konbyen tan nou gen plase? Fò m ta konn bay sa. M apèn gen 2 mwa nan kay ansanm avè l. 2 mwa? Hee! Mwen apèn. Sa vle di gentan fin aprann non la. Non mèt bese, kounye a la m mande w enfòmasyon kounye a w ap vin di m konsa sesi sela. Nan mèt tande, ou gen pou w wè lakay ou. Non mèt pou w wè, nan mèt tande w monchè. Ann al fè krèy nan baraj la non. Mwen fè krèy anba avè w nan baraj la, baraj la ki bon lan. Ou gon ti bout mouda 2. Ba fè figi w. Monchè, sa w konnen k pase papa? Avanyè, m kwaze avèk yon dam, bèl dam, nòmal, men n ap montre m travay nou. Men m p ap ba w manti, a la minit mwen wè dam lan, m gentan tonbe damou l. M jis ap gade l, men m anvi di l mwen renmen l, m anvi di l m apresye l. Men blòd, m panse avèk kou m te pran yo, m te jwenn dam lan t ap chèche travay, epi mwen di l mwen ka ede l. Mwen te mennen l kot direktè anlè a, ou konn direktè lòt anlè a, yon moun ki nòmal li ye. Misye pale avè l de dam lan, epi l di m pa gen pwoblèm, li te bezwen moun. Mennen dam lan pou li. M mennen dam lan pou li. Epi, yè m t al chèche dam lan. Epi, m jwenn dam lan. T al travay. M wè l nòmal menn. Abiye nòmal menn. Men manzè vrèman bèl, blòd. M p ap ba w manti. Vrèman resan menn. Epi, m p ap ba w manti. Pandan m annik kwaze avèk manzè a, kè m tankou ti senbal, se pip pidip ponm, pip pidip ponm, tout son nèt, blòd. Lè m antre nan konesans avèk dam nan, paske gen kèk bagay m pa t vle pale avè l nan telefòn, m te kwaze avè l, m te pale avè l. Dam nan di m o wi, li kite ak mari l, li gen 2 pitit. M pa gen pwoblèm pou afè 2 pitit la, paske mwen menm ou konnen m gen ti mwayen nan men m, m ap travay. Epi li menm li jwenn ti travay tou. Si w wè mwen menm kòm gwo enbesil, kòm gwo po, gwo bout zòtèy, k ap bay dam nan konsèy, o, eseye pale ak papa pitit ou, wè si w a retounen. Epi m renmen dam nan wi. M tèlman santi m raz bro pou mwen se mwen. Se aprè m fin ap di dam nan pou l retounen ak papa pitit li. Epi m ap reflechi ke m pa t dwe di sa wi. Imajine w blòd, ban m di w. M pa ka renmen yon moun pou se mwen k ap di l retounen avèk papa pitit li. Ou pa wè m merite de twa souflèt? Non, pa fòseman sa. Pase, ban m di w. Cheri, ou gon kote w ap mennen m epi tou ou pa janm di m kote ou prale menm. Se mwen k ap mennen w cheri, ann ale. Ki bò w ap mennen m konsa menm? Mwen menm k ap mennen w bèl, please, ann ale. Piga e vann ou pral vann mwen non menm. Ou annafè, ou pè? Ah, m annafè pou m pa fè w anyen ki mal menm. Ou pa fè m anyen ki mal? Sa m fè w ki mal? Ou si ou pa fè m anyen ki mal? Non, m pa fè w anyen ki mal. Si m te fè w yon bagay ki mal, m t ap di w cheri. E pa manti w ap bay? Apa w kòmanse gen bab menm. Kòmanse gen bab. Kòmanse granmoun wi. Kòmanse antre nan granmoun wi. Antouka, m fò ti chita. Sa k rive w la li te ka rive m tou. Poukisa? Monchè, sèl mwen k ap rive. Se emosyon. Non. M pa ka konn si se paske ou konnen m pran twòp kou nan lanmou. Si w te pran twòp kou, ou pa t ap janm rive sou yon moun pou gentan palpite pou li konsa, ou wè sa m di w la? Sa k rive w la li te ka rive m tou menm. Monchè, li pa t ap rive w menm. Li pa t ap rive w, yon ti jèn jan galon ye, mwen menm se yon galon menm. M mete tèt mwen nan yon galon. Serye bro. Pa fè sa, paske ban m di w, se emosyon. Ann chita cheri. Kòm ou di ou gon bagay pou di m, ann pale. Cheri, nou pa pral pi lwen ke la, ok? Nou jis fon ti chita la jis pou m ka pale ansanm avè w. Bon bebe, ban m di w chè, bon nou lakay la menm, poukisa w oblije se lari pou nou oblije pou pran pou w vin pale avè m konsa? Si m te santi m alèz lakay la, m t ap pale avè w lakay la. Non cheri, ou ta tann lè nou fin fè ti lanmou, nou fin fè ti plimen nou bagay sa yo. Baby please, ok? Anvan m mennen w la, se paske se la mwen te ka mennen w, ok? M jis te vle fè w plezi an, paske mwen pa t vle rete pale ansanm avè w lakay la. Please cheri, m ap pale avè w, tande. Ou vin tèlman renmen moun nan, sa vle di ou vin pa wè kòman ankò. Sa vle di ou oblije pale konsa. Men kisa ou pral bat pou fè kounya la? Kisa m ta fè la? Ou esplike m tout. E sa m ap fè? Fò poze monchè, fò poze. Se pa la men patnè m ye, si m chèche w pran konsèy monchè. Ou gen bagay kè se. Men kisa ou pral fè? Ou gen nimewo l? Oh, m gen nimewo manzè. Ou pral chèche mwayen kounya pou vin zanmi l. Manzè gentan di li apresye m wi bro. Tande bro, men li ka di w sa kounya la, li apresye w. Li pa di w ke l ap mennaj ou. Se konsa w ye, wè lè w fin fè yon grimas, mwen pran w, mwen sòti ansanm avè w jis pou m ka pale ansanm avè w, ou toujou ap chèche lòt demach pou jis pou fè m dous. Ou genlè w panse w ka fè m dous? Ah cheri, ann kite sa. Mwen vle pale ansanm avè w de relasyon nou chè, ok? Paske mwen vrèman pa konprann ou nan relasyon sa. Mwen vle pran yon dènye desizyon ansanm avè w. Pa kouri, pa kouri konsa. Se mwen ou genlè gentan damou. Men man verite m damou. Ban m di w, ban m di w. Men kisa w ap fè. Chèche zanmi moun nan. Toujou, avan l jou, toujou chèche konn kòman l ye, kòman l leve, tout sa. La w vin chèche yon amitye avè l. Ou konprann? Konsa konsa vin zanmi m nan limit ou la vin zanmi w, m panse gen de bagay pou m plis konprann lakay li. La, m p ap kouri di w pou al di m non renmen l konsa, poukisa? Li menm tou. W ap pale. Non, paske mwen, ou konnen mwen depi kote m pran yon dosye, fò m jere sa. Ok, sa vle di li menm tou vrèman, ou pa konn poukisa, ou pa konn poukisa l avè moun nan yo separe, ou konprann? Ok. Paske nan moman an li menm tou, li ka fistre yon pakèt bagay nan may li, vin twomatize, paske ou ka kouri di w renmen l konsa epi l voye w anlè. Se sa pou konprann. E ki desizyon li la? Ou tèlman ap mache nan mache jwe domino chak jou Bondye mete, ke m pa konn kote w ye nan mache dèyè w, m jwenn yon ti vakabon k ap ranse ansanm avè m nan lari. Kòman w pral konprann sa? Eh, ki ti vakabon sa menm? Se mwen k ap di w. Tann mwen pou m pale ansanm avè w. M pral eseye fè sa w di m fè an. M si ke m ap jwenn yon bon rezilta. Paske, kisa fi bezwen bro? Yo bezwen abitid bro. Yo bezwen atansyon bro. Ou menm toujou bat ti brek li genyen, ou menm toujou bat pou pase l avè l. E konsa konsa li menm tou l ap vin rive yon moman li menm pou l alèz fò l tande w. Amitye a sèlman ka vin pwouve ke santiman, se la li pral sòti. Se nan amitye a tout bagay pral sòti. Lè li pa konn kiyès ou ye, epi de menm pou ou menm. Mwen se konnya tout bagay. Epi aprè sa pou rezilta. Yon ti eleman, m pa konnen si se krèm li pase, ti machwè l cho, figi l plen bousòl. Fò di se moun k ap mache achte krèm moun kredi pou pase. Hein? W ap imajine w, ki sòt de moun sa yo w ap fè rankontre m sou chemen m pou ranse ansanm avè m konsa? Talè, talè, cheri. Sa w di yon ti gason k ap pase krèm? Yon ti gason machwè l plen bousòl, li tou sanble avèk sa m pa konnen. Figi l sanble avèk figi mòtye. Wi. Ou te wè l sou? Non. Oh, yon kaka kleren. Donn. Li pa lòt moun, Donn. M konn kiyès. Ou pa wont? Ah cheri, poukisa w ap di m pa wont? Se jan de zanmi sa yo fè? Ah cheri, w ap blaze m. Monchè bro. Se konsa menm. Ebyen tou ale non men. Ou de maten. Tou ale papa. M tap dòmi frè m leve la menm. Monchè m kontan papa, m kontan men pou konsèy la men. Vrèman. Men nou pa gen pwoblèm frè m. Al di. Se jan m di w la frè m. E pa kite strès pou tou ale. M ap fè sa papa, m pa enbesil monchè. M ap jere sa papa. Sa vle di zanmi w li ye? Zanmi m li ye. Enben, si se zanmi w li ye, sa vle di tout sa l ap di yo se verite? Sa l di konsa li ye? Sa l di konsa w gen kè w di sa l di konsa ankò? Bon si m pa konnen cheri. Enben, menm jan l di w li ou nan krèy ansanm avè l la, ou nan krèy ansanm avè l.